Bonswa, kòman nou ye? Bonswa, Masanbi, kòman nou ye? So, airport, airport li ye la, so, se Las Americas, Santo Domingo, travay, m ap travay, so, mwen pa ka jwenn lòt posiblite, sa fè nou wè m pako ka live, mwen poko ka ba nou live yo, men m panse m ap fin travay jiska 22 zè konsa. Ay! Menm 2 asistans m genyen pou m te pran jodi a, nou pa kapab. Aradet ka fè koze, so, jodi a la nou konnen se premye fly Aradet la pou Salvador. Mwen te toujou di, e se yon sèl asistans mwen gen, yon sèl grenn moun ki gen asistans nan menm ki nan fly sa. Men, raketè yo chaje fly la kou legba! Yo chaje fly la kou legba! M tande lè legba chaje, e gen nan biyè yo, paske m t ap pale avèk yon ajan, youn nan moun k ap travay nan Aradet yo, yo di m gen moun gen nan biyè yo ankò, e lè yo rive Salvador, yo wè y ap retounen Costa Rica, lè yo sou tou kite sou Costa Rica pou yo fè Belize. E sa di genlè moun sa yo menm, ajans ki t ap fè bagay pou yo, oubyen raketè ki t ap fè bagay pou yo, genlè lè yo rive Salvador, yo pa jwenn biyè. Ajans la pa konnen èske moun nan ka fè 2 jou Salvador. Li tou di, li voye moun nan Costa Rica pou moun nan al pran avyon Costa Rica pou l antre Belize. E sèl grenn erè sa a sèlman, gen kèk grenn moun ki genyen. Men apre sa, tout moun yo gen biyè yo nan men yo pou Salvador, epi Salvador, lè yo rive Salvador, epi pou y ale Belize. M te di nou, Aradet pa ka pa pote Ayisyen. Paske youn, Salvador gentan di li pa gen pwoblèm pou Ayisyen vwayaje. But, w ap gade sa la, se ajan Salvador yo. Yon ajan imigrasyon ki ap travay nan Aradet e k ap bay nèg yo esplikasyon. E sa ki genyen, premye vòl la, w ap wè pral gen fèt la, pral gen pakèt bagay. Premye vòl la, ap toujou gen ti èdèk. Nou konprann sa m di a byen, ap toujou gen ti èdèk, ti bagay aranje, bagay sa, ou konprann? Men moun 24 yo, san pwoblèm. Tèt kole, gaz kole ap fèt. Men moun ki te jodi yo la, bon, gen anpil planifikasyon k ap fèt la. Moun yo te mande pou yo remèt yo kòb yo. E Aradet gentan ap fè yon pakèt planifikasyon avèk Salvador. E Salvador di yo pa bezwen viza tranzit. So, show de dans k ap fèt anndan èpòt la. So, salye tout fan radyo Masanbi yo. Sa w ap gad la a, se spektak ki gen anndan èpòt Las Americas la la a, sa se vle di, se yon cho k ap fèt la a, cho sa a se yon cho kote nèg yo ap ouvè fly Salvador a. E maten an t ap gen yon fly pou Sen Maten avèk Aradet, Aradet vin pou bon wi, Aradet gen Aruba, li gen Sen Maten, li gen Salvador. Aradet vin gen Antigua, Aradet vin gen Sent Kit, Aradet vin gen Sent Lousi. Hey! Konpayi Dominik yo p ap jwe. Konprann? Aradet p ap jwe. Konprann? Bagay serye k ap fèt la. Konprann? Bagay serye. So, pou jiskesi la a, gen pakèt ti pale anpil toujou. Y ap fè manèv, yo te di y ap remèt moun yo kòb yo. Paske sa ki vin gen, e lè Aradet pral gade l wè, li pral pèdi tout kliyan sa yo. E m ap di w, majorite kliyan Aradet pral gen, se Ayisyen l pral ye. Ay klè. Vòl ni pou Sen Maten, ni pou Sent Kit, kèlkeswa kote a, Dominiken p ap ka vwayaje pase Ayisyen. Dominiken pa vwayaje. Konprann? Ou va jwenn, se Ayisyen sèlman ki pral jwenn. Lè yo pral gade pou l wè, l ap remèt 100 tikè, 200 tikè nan yon sèl fly, nan yon sèl fly, nan yon semèn. Bagay la p ap bon pou li. E yo p ap kanpe konsa. Konprann? Janm de bwa anndan èpòt la, sa k gen la? So, se Masanbi, e anpil planifikasyon k ap fèt, anpil planifikasyon k ap fèt pou yo wè kòman yo ka planifye sa yo, men raketè yo, y ap bwè dlo kanmenm. Raketè yo ap bwè dlo, pase aranjman k ap fèt. E pou moun Beliz yo, anpil moun ka toujou ap mande m, èske raketè yo toujou ap di Beliz mande viza. Non, Beliz pa mande viza. Raketè, si w ap fè fo viza, w fè fo viza w, men pa pou Beliz. Ayisyen pa bezwen viza pou al Beliz, pou al Sirinam, Kote sa pa bezwen viza. Ou konprann? Raketè yo di yo mande pwotokòl, yo mande lèt envitasyon, yo mande lèt sesi, yo mande lèt sela. Manti. 300 dola sèlman, lè w rive nan èpòt Beliz la, ou gen pou peye avèk fò yon ti kòb nan pòch ou pou kòb otèl. Sorry. Apre sa, pa gen anyen ankò. Ou konprann? Pa gen anyen ankò. Ou konprann? Pa gen anyen ankò. So, se konsa. Ou gen 300 dola pou bay. Lè w rive nan èpòt la. Lè w rive nan èpòt Salvador a, a radyèt. Gade Ayisyen yo. Ayisyen pa pèdi batay. Ou konprann? Ayisyen yo tout kote yo menm. So, a radyèt jodi a la a, onogire premye flight li, vòl li pou Santo Domingo ale Salvador. So, e peyi sa yo ap travay men. Gade vwazen an la, Repiblik Dominikèn, lè w tcheke èpòt, billboard èpòt Repiblik Dominikèn nan, se tèt chaje. Tankou yon azaza. Yon azaza te ekri m sou email mwen, l ap di, oh, w ap, w ap, w ap, yon ajans, wi. Sa pa menm ajans sa, se yon azaza. W ap this, w ap that, oh, menm ou ret Ayiti, ou ret Ayiti, tande sa yon ajans di. Genlè misye potko gad videyo mwen, paske premye mesaj li t ap di yo, oh, ou chita kote w yon kote Ayiti, kèk kote w chita la Ayiti, w ap fè moun yo, bay moun yo enfòmasyon, bagay sesi, menm la Sendomeng w pa ka ale. E lè l di sa, m di, ah, e mwen menm? M di, ah bon, ok, ban m voye paspò m ba ou, epi ban m voye yon douzèn videyo, e pa nouvo non, yon douzèn ansyen videyo nan avyon pou ou, apre w ap fè, n ap fè yon echanj. Apre sa ou menm ou mèt voye yon sèl sèlman. Mwen di misye mèt voye yon sèl sèlman. Ou mèt fè yon foto oubyen yon videyo anndan yon èpòt sèlman. E pa anndan èpòt la kote moun yo konn al tcheke a non. Sou pis la kote ou pral pran avyon an. Bon videyo w la, oubyen yon foto la. Misye di monchè m pa janm fè bagay sa yo. M di anben si w pa janm fè bagay sa yo, ou pa janm vwayaje. Epi apre misye ap di monchè gay, kounye a ou chita Chili. Li voye m Chili kounye a la. M di a, yon nèg k ap vwayaje konsa Chili. M di ok, pa gen pwoblèm. M di, tout sa yo se sou nan email. Sa ki genyen, poukisa tout zen sa a, se paske mwen di 700 konbyen dola a ka mennen yon moun Belize. Etandiske moun nan te gentan bay misye 8000 dola. Se apre, kounye a la, nan apre 2 jou, yè swa, nan 11 è, e lè m sot travay fatige, epi m wè mail mwen, gen anpil mesaj, m ap verifye mail mwen, epi m wè gen yon moun ki ekri m, li di m te gentan bay yon ajans 8000 dola, bagay sa yo, ajans la mande m viza, li di Belize l ap ban m viza pou Belize, l ap ban m viza pou Salvador, l ap ban m pwotokòl, l ap ban mwen kat, menm kovid kat la li di sa wi, menm kovid la wi, l ap ban m kat kovid, l ap ban m kat kovid a full dòz, l ap ban mwen tès kovid, l ap ban mwen kat fyèv jòn nan, a di tout package la pou 8000 dola. M di e vre? M di a bon ok. Li di m bon bagay si w vle m ka moutre w bagay sa yo. Li voye telefòn li, lè nou antre nan kominikasyon avè l, li voye, l ap voye resi mesye a ba li. Ajans la ba li. Lè m gade nan resi li voye ban mwen yo, mwen wè menm nimewo sa a, menm email sa k t ap bay mwen an nan fich li a. Lè m sa m di, oh, enben se tèl ajans, tèl ajans ki k ap fè vwayaj la avè w. Li di wi, se tèl ajans. Kòman w fè wè sa? M di, ah, ou konnen ajans sa, se yon bon ajans li ye. M di, ah bon? M pa konnen yo non. Bagay sa. Enben se la m vin konnen, se poutèt kliyan l lan ke l pran 8000 dola ameriken nan men l pou Belize, pou tout package la. E se yon moun, epi moun nan se moun Sidès ankò menm. Konprann? Moun Sidès ki fè sa. Konprann? Moun nan Sidès. Ou konprann? Demwazèl la e moun Benè. Li di m konn tande w ap pale de Côte de Fer, Benè, bagay sa yo, m wè se sanble. Enben se sa kounye a genlè. Demwazèl la moutre l ke l di l konsa, a, 700 konbyen dola, 758 dola pou w ale Beliz, ale retou, pase pa Sendomeng, antre Salvadò, soti Salvadò, kote Salvadò, antre Beliz. Li di, non, pa okipe moun sa yo, bagay sa yo. Bon, ban m di w yon bagay, zanmi m. W ap fè kòb pa w, mwen menm m p ap fè kòb. m ap bay enfòmasyon. Pa fatige nou mesye. Kèlkeswa jan enfòmasyon ap rive sou moun yo kanmenm. Kit e lè nou fin pran kòb la nan men yo, kit se avan yo ba nou kòb la, enfòmasyon ap rive kanmenm. Sa se klè. So, m p ap fini pou m pa salye tout sponsò m yo ki kanpe dèyè Fondasyon Masanbi rèd. Fondasyon Masanbi ap travay la san pran souf. E m wè lè Fondasyon lage yon videyo, mezanmi, li manke pataje. E rès pataj k ap fèt yo la, se pou videyo Fondasyon Masanbi yo pou yo fèt. So, m ap salye Exantis, Louis Exantis, m ap salye Marie USA, m ap salye Christine Julien, m ap salye Tin Lazare, m ap salye Boussiko. Mesye, nan pataj la la, gon batay k ap fèt. Nan pataj la, ban m ba nou yon ti sispens. Nan moun k ap mennen yo la. Moun k ap mennen yo la, se Boussiko. Se Lazare, se Donald, se Yvose. Hey! Yvose 2 0, Okap, 2 0 13. Se moun sa k ap mennen nan lis moun ki pral genyen 100 000 goud la ak 50 000 goud la. Mezanmi, jan m wè batay sa fèt la la. Hey! Se yon bagay k ap difisil. But, batay la bèl. So, moun yo ap avanse ansanm. E sa k ban m pwoblèm nan, moun yo ap avanse ansanm. So, Masanbi, n ap wè nan lòt videyo.